chanje. Jou sila, sila, sa va chanje. Rankontre Jezi, mwen gen espwa. Jou sila. Richard, kisa w pral vle pou chanje pou ou la baz? Ah, san edikasyon, san levasyon w pral vle pou bagay yo chanje pou ou baz? A lekòl la pou travay patnè pa m. Si w bezwen bagay yo chanje pou ou piti, lekòl. Tout bagay yo e lekòl yo ye piti. Si w pa aksepte pou pèdi tan w, demen si Dye vle pou reyalize yon bagay, ou echwe. Lekòl la e li ki enpòtan baz, e li ki enpòtan. Kat la ka mal bat. Jounen jodi a m ap travay ansanm avè w. Pou ou menm, kisa k fè w rive? Jodi a se jou pa m li ye, demen si Dye vle se jou pa yon lòt. Jodi a m k ap siye machin pou m ap travay avè w, w ap respekte m. E m pa vle dezespere nan lavi a non. Fèt atansyon pou w pa voye pis sou mwen tande blòdè. Gad yon koze pou mwen, ou vin pou kale bounda m la baz. E pa leve men bay Bondye non, Bondye pa fè anyen pou nou. Sa w gen ou menm? Fò w pa respekte mesye k ap travay avè w la, ou la dèyè maten ka wè se yon mesye byen ye li ye. Wey muchacho, por favor, ve pa allá por favor. Al lòt bò mwen, tanpri silvouplè. Papa, se a malavi ki nan evèy? Va pa allá muchacho. Se sa pa koze w. Regle bagay ki konsène w ti piti. Ebyen patwon m fin siye machin nan. Se vre? Oh, anben lage yon ti sal patnè m. Yo, vini, vini. Ay pou kòb w ap travay la depi ankò menm. Lage yon ti sal. Travay pa dezonè, m p ap janm dekouraje ak lavi a. Fò machin nan klere menm. Epi lè fini al dan lwil machin nan pou plen kawotchou tande blòdè m. M p ap ba w manti menn. M p ap dekouraje ak lavi a. Ay, adje mesye, lavi sa, fò pa dekouraje. Gade Ricky wi. Ricky sa kon loto kounya l pase la, gad kouman Ricky ap derespekte m, ap di m ti chen. Oh, granmèt la. Tèt la, souvan nou toujou ale anlè nan moun. Ah ok, ben banm di w, an palan de sa, m gon bon zanmi m k ap vin la, men yè mwa mesye nou alèz anpil anpil, ou konprann? Bon, m pase kanmenm lè l vini, ou konprann, n ap kòmanse fè kèk ti bagay, bon, men bon, pandan se tan m ap di w sa, men misye, sa gen la? Poze, poze, poze. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Poze, poze. E misye, e misye m t ap pale w la cheri. Sa fè anpil tan, sa fè anpil tan nou pa wè men. Anpil, anpil tan pa fè pa wè. Bon, tout bagay anfòm ou konnen, nou la, n ap fè ti blòdè resan avèk bèl madanm mwen, ou konprann. Men, ban m di w pa. Lontan. Men ou pa t ap pran anyen, men ou pa t ap pran pyès anyen. Oh, kisa w di la? E pa zanmi mazi m ye? M pa konprann. Zanmi, zanmi mazi pou yo bezwen fè bagay konsa, y ap fè sa. Kòman li pa anyen, non m pa dakò. Non, mari m pale m de ou anpil, dayè w se zanmi mari m. Non, pa gen bagay an kachèt ki pa devwale cheri, m p ap kapab, m p ap kapab. Li te konprann mwen, ke Non, m pa dakò, m pa dakò. Se n ap fè yon bagay, nou kapab fè l an kachèt, men ou pa bezwen konnen. An kachèt? Nou ka bouke byen afè. Non, m pa dakò. Yo pral vin abiye apre nou, tande. Jodi a, nou pral pran pi byè la, paske sa fè lontan nou pa wè. Ahí viene este de nuevo a ponerme saco de huevo, como el caballito de Mario, poniendo pila de huevo. Pone uno, pone dos, pone uno, pone dos, pone tres. El hombre. Loca que lo que deja que yo lo toque, deja que me aloque y te lo coloque. Ven pa' que pruebe un polvo de mi bloque, que eso que tú tienes pinaca pa' pop. Dale que rebote, dale que rebote. pa fè zanmi konfyans. Ah, m pa t janm panse sa. M pran anpil tan m pa wè misye. Mwen, e pa bagay m ta di non, jan m santi m kontan m te wè misye jodi a, non. Enben, ap fè nouvo wòl bèbè a, wi. Epi jwenn mwen, l mande w konsa. Wi, l ap di m yon pakèt bagay, l ap mande m nimewo telefòn. Ah. Ban m di w, an fason, m ap di w sa byen. Mwen tèlman nan fason m gade misye pou m ta alèz wè, se kout djòl li m santi m ta kraze l. Non cheri, bay sa vag, ou pa bezwen al nan goumen, al nan fè anyen. Ou konnen mwen, mon cheri, gon seri de bagay m pa ka tolere yo. Wi, m konn sa. Imajine, yon zanmi m renmen anpil wi, men m pa t janm panse misye te ka fè yon bagay konsa. E depi, ban m di w, ou kwè depi anvan misye parèt la, m ki t ap esplike w, m ap di w nòmalman misye se yon zanmi m renmen anpil. Wi, ou pale m de misye anpil, m pa t panse m te ka vin sou sijè bagay sa avè w. E tout rezon sa k fè sa fè m mal, cheri. M pa renmen fason misye fè l la menm, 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 menm. Mwen menm tou, m pa t panse m te ka fè sa. Bon, ban m di w, m pa gen pwoblèm pou l te fè l. Men fason, se tankou pa egzanp, se yon moun ke m pa t mete okouran de ou deja, ou konprann sa m di w. Menm jan m pale w de li a, se konsa. Oh, mesye, yo, sa k ap fèt, sa k genyen menm? Ah, poze, man. Kòman sa ye? Ah, n poze, patnè pa m, sa k genyen? Ah, ou konnen w ba yo. Teste m ap teste madanm ou wi, man. Ah, sa yon tès k ap fè la, man? Teste m ap teste, man. Nou pa ka byen lontan, man. Sa vle di ke mwen m ka panse nan sans m wè lòt yo deyò a, man. Madanm ou fidèl avè w anpil wi, man. Anpil, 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 baz. Se nan tès n ap pase manzè, man. M byen kontan w deklare m. Wè si m pa t rele w m t ap regrèt. M byen kontan w deklare m se yon tès t ap fè. Madanm ou trè nòmal. Baz, m te gentan konprann pou m te kraze mouda w wi, nèg. Oh! Wi, ou t ap sezi wè jan nou zanmi m ta pral kraze deyò. Jan m avè w nou byen, man. Ta gentan di m se yon tès w ap fè m. Ah, monchè, nou pa ka gen pwoblèm pou sa, monchè, man. M apresye sa anpil. Eh, men, man, m ap di madanm ou eskize, cheri, se non. Se yon move fanm ou te ye la, wè, ta pral pase. Se non tès l ap pase l, ou konprann mwen. Non, kenbe la, cheri, pa lage, non. L ap fè menm jan lòt yo. Yo, madanm mwen, mon Dye. Eben, mwen m lage, papa. Sa vle di ke m te lakay la. M te lakay mwen, aprè m te vin kouri nan pak la, m te vin jwe ansanm avèk timoun yo, men m p ap rete non. Si gen yon moun ki rele m lakay la, m ap vini kounye a la. Bon, lakay la? An, anben oke. Ya, enben m ap vini si. Monchè sèl anmède moun menn. Nèg la pa konnen, nèg la depi konnen w gen anpil kòb li toujou ap nwi w mèt la nèg jis pou li ta va mande w kòb mèt la hein. Plizyè fwa l ap plede anmède m di m pa genyen kòb l ap plede nwi m menn. Kèt menn. Dat m ap tann Jesner, m bezwen l enpòtan. La madam. Oh. M bezwen ou konnen, ou konn bagay yo pitit m gon pwoblèm la. Se sa ke m wè depi talè w t ap rele m nan. Wi, paske se yon pwoblèm m gen la, se yon bagay irjan m bezwen avèk li. Sa w bezwen la? Yon 10 000 dola m bezwen pou fè nan la. Ti kòb. Ou pa ka gen yon bèl kay konsa, ti kòb li ye, ou konprann sa m di w la? Ou konn sa, paske m konn e kapab ou ye. Men ok, enben demen si Dye ve, m ap fòse l. Pandan m sot labank. Tande? Jodi a la m ap free. Rann la m ap soti la. Rann la m ap free. Gade nèg la. Met sa la. Solo. M ap pran lari a la. Gade nèg ap bagay la. Yo, yo, a gen la, gen la, papa. Kounye a, soti n ap soti la, yo. Ah, papa, m fatig la, menn. Jodi a la, papa, nan travay sa, menn. Waw. Mwen de seri de Ayisyen, papa, tèlman byen viv, menn. Vrèman? Mwen tande byen viv, menn. Ak pase, menn. Anfen, menn, santi m ta viv konsa tou, patnè m, men m konnen, papa. Ann priye Bondye. Yeah, menn. Yeah, menn, jwè m di w lan, menn. Sa vle di ke, menn, m ap gade, menn, e pa ti viv non, papa, e pa ti viv, menn. Yo! Konnen nou ka viv konsa tou, ah, yo, menn, e sa k fè m ap travay di, menn. M ap travay di, menn. Yo, pou wè, menn, jan moun yo chita, menn. Ou konprann sa m vle di w la, m vin sèvi yo, menn. Yo, se yon bagay ki grav, menn. Grav, grav, menn. Konsa yon lè tou, menn, ou rann la, fò nou panse, ou rann la, menn. N ap priye ak espwa. An, men ou konnen, yon bagay konsa li grav. Paske li pa gen de bagay ou mande God la, l p ap ba ou. Yeah, menn, men, sa k gen, menn, ou pral fè street la, ou? Kounye a, m ap soti. M pral gen kèk ti fanm deyò a, ou nan Ah, ah, men mwen m pa kache di w m tèlman fatige la menn. Ebyen depi m vini apa. Ah ben, yon bagay konsa. Bon, cheri, nou rive. La se kay mwen an. Kay ou? Wi. Kay mwen an, bon. Ou konnen, pwoblèm tan ki fè m pa t gentan vin montre w li deja. Se. bagay pou m di w wi. Ou mèt pale m ap tande w. E an palan, machin nan mande chanje. Ok, w ap chanje l? Wi, m ap chanje l. W ap vann oubyen w ap jete oubyen w ap fè moun kado l? Bro, an atandan, m te ka kite l nan men zanmi, men m te bezwen yon lòt. Ok, w ap chanje yon machin pou kite sa nan men yon zanmi. Men cheri, ou bon konnen ou ka fè sa pou mwen. Ah bon, se paske ou konnen m ka fè l sa k fè w di m sa, ou konprann sa m di w la? Ou ka konprann mwen tou, men pou sa k pa boule machin sa cheri, m bezwen chanje l, e ou konnen ou ka fè sa pou mwen. Mwen dakò, pa gen pwoblèm. Sa vle di ke kenenpòt mak m ba w. M ap pran l depi m chanje l. E si m ta va ba w youn ki pi ba ke sa, yon ti vwati? M pa kwè w ap ban m yon ti vwati. Men sa, li gen yon aspè yon djip. Cheri, m pa konnen. Depi w chanje l pou mwen, m p ap gen pwoblèm. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Sa w gen w tris konsa cheri? M pa gen anyen non, ou menm? M pa konprann non, ou ban m yon rega, m pa konprann menm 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 menm. Depi lè m fin esplike w ke m gen machin, m gen kay, epi ou wè yo, m moutre w, m pa konprann. M desann machin nan, ban m yon lòt vizaj. Okontrè ki bon pou mwen, paske dèfwa lè m vini nan otèl mwen desann, mwen pa gen kay Ayiti mwen. Wi, ou ta sipoze anbrase madanm ou, m ta sipoze ap debouche chante cheri. Chanpay? Wi. Bon, ka gon bagay ki pase anplis ki ka pèmèt m pa debouche chanpay mwen menm, sèl mwen menm. Oh, cheri. Si m ta va, tankou m ta va di w konsa ke men konbyen nèg yo di m ou gen, ou t ap sezi. Kòman sa cheri, kote w jwenn mari sa? Ke se yon reyalite, m ap panse mal. Non, sa pa yon reyalite. Men cheri, ou panse si m te gen lòt nèg, m t ap janm di w, menm cheri, m fin ba w aksè, ou antre anndan, ou wè lakay mwen, oh cheri. An, sa vle di ke dèske mwen te lakay ou, sa vle di ke sèl mwen genyen. Wi, Pa fè sa. Cheri, m bezwen kay la. Ou ban mwen. M bezwen chanje machin mwen, chanje l. Cheri, nenpòt kòb m bezwen, ou voye pou mwen, pwovizyon fèt. Men cheri. Ok, ban m di w yon bagay. E chak konbyen mwa m vin isit? Chak 3 mwa oubyen chak 4 mwa oubyen chak 1 an m vin isit? Cheri, poukisa kesyon sa? Non, kesyon m poze w, jan w di an, w di konsa ke sèl mwen menm ou genyen. Sa k pwouve w? Hein? Sa vle di ke dèske toutan w ap rele m sou apèl videyo, Wi, nou pale tout lè. Ok, cheri. Èske w rele m sou apèl videyo 24 è tan sou 24 è tan? Hein? Cheri, ou konnen m pa gen tan. Ah, bon. Fò m ba medam mwen yo tan, ou konnen, gen ti zanmi. Tande, tande, tande. Ok, ok. Imajine w m konn fè 2 jou apèn nou gen aksè nou pale 30 minit. E pa vre? Nou pale 30, tande, tande, tande sa m ap di la. Nou pale 30 minit. Koulye a la, w ap di m konsa ke se sèl mwen menm ou genyen. Ou fin pran m pou pi gwo esklav, ou fin pran m pou pi mal pase nèg Kristòf Kolon yo, nèg Desalin yo ki te mouri pou Ayiti, men kounye a Ayiti ap toujou mal pase wi. Men cheri, sa konnen ou pa gen tan, èske m ka kenbe rezo 24 sou 24, pandan se tan w ap travay lòt bò a pou voye lajan pou mwen. Ban m di w yon bagay byen, m renmen w, m avè w. E pa paske m konnen ou gen sèl mwen sa k fè m avè w. Ou konprann sa m di w la? Cheri, kounye a ou konn kay la, ou ka ban m sipriz lè w vle. Lè m vle pou m vini? Wi cheri. Pa fè sa. Sa vle di ke m ap bay plede pran avyon, kouri moute desann pou m vin verifye w si w gen moun ki anndan. Cheri, poukisa w pa kwè nan mwen? M kwè nan ou wi. Bon m avè w m pa kwè nan ou. Poukisa w doute de mwen? M pa doute. M pa doute de ou menm. Men cheri, sèl ou menm m gen. Sèl ou menm, sèl mwen menm ou genyen? Wi. Depi w di sèl mwen menm m genyen, m dakò avè w. Men sa w fè, di m non anplis. Jan nou t ap pale a cheri, ou wè machin nan, m bezwen chanje l. Sa k fè w pa pale de yon lòt bagay? Sèl machin, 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 men. Sa enpòtan. Hein? Sa enpòtan. Fò m ta fè zanmi m yo plezi, m chanje machin. Ah bon, w ap fè zanmi w plezi, mwen menm m gen fanmi m k ap mouri ak grangou Pòmago. E pa vre? Bon, cheri ou konnen. Ya. Ban m di w yon bagay byen. Fanmi nan se yon lòt bagay. Enhen, men madanm nan se yon lòt bagay. Wi. Sa vle di ke madanm sipoze ap byen viv epi m gen ti kouzen m e ti matant mwen epi k ap mal viv. Y ap toujou la, l ap toujou la cheri. M ap fin regle, chanje machin. Ya, m ap chanje l pou ou, m ap chanje l pou ou. Se vre cheri? Pa bezwen enkyete w, m ap fè sa. Ou wè sa m di w la, se sèl sa k nan ede w kounya la nan moman an la, machin, machin, machin. E ou p ap chanje kay la tou non? M pa gentan pale, an nou antre n a pale. Ou fin avè m nèt. Kote sa? Tèlman gen pawòl ou menm nan. Se fini w ap fini avè m. Bon, cheri, sa bon, sa bon. Pa fè sa, cheri. M anfòm, m anfòm. Fòk m ti dlo. Se mwen vle m anfòm, m anfòm. Bon. Cheri, ki dènye kalkil ou fè pou mwen, daprè jan w fin pale avè m? Bon, sa konsa. Bon, konnen w fè yon bagay, ou di m ki dènye kalkil mwen fè daprè jan m fin pale a. Ou konprann sa m di la? M panse ou ta va di, cheri, ki dènye kalkil ou fè de jan ou t ap pale avè m nan, èske m asèpte? Men ou pa ka di ki dènye kalkil, sa vle di ke an ou menm ou konnen ou pa kòrèk. Non cheri, se pa sa non. Ok. Bon, men cheri m pa konprann. Menm ou menm ou pè relasyon an. Sa k fè w pè relasyon an? Ou menm ou menm ou konnen m konnen tout sa k ap pase. Sa k fè w pa mete m alèz? Bon cheri. Ou mèt mete m alèz. Mete w alèz, pa mete sou tèt mwen. 15, 25 nèg pa ka fè m kite yon fi m renmen. Hein? 15, 25 nèg pa ka fè m kite yon fi m renmen. Paske depi yon moun ap viv, li gen santiman l, li drive santiman l kote l vle. Konprann sa m di w la? Sa fè w wè gen nèg k ap di fi bouzen, fi a pa bouzen. L ap jwi lavi l. Konprann sa m di w la? Wi, men cheri, men m pa konprann ou. Kis kòman? Kòman w vle konprann mwen ankò? Ou pa sipoze kontan. Ou wè kontan madanm ou, epi madanm ou fè bèl bagay, ou wè kòb ou yo pa pèdi yo anven. Non, kòb ou, tankou machin nan e machin ou ye, kay la se kay ou ye. Ok, ou t ap vini Ayiti la, Paske ban m di w, ou wè lè m rete konsa, m fè konsa, m sezi. Premyeman, lè w al chèche m, men gwo kay ou, men bèl machin ou. Ou konprann sa m di w la? E mwen menm se nan otèl m desann, menm yon chanm kay m pa genyen. Kounye a w pral vin fè m viv pi byen pou m ka fè yon chanm kay Ayiti. Men cheri, ou te fè kay Ayiti sa a? An, sa vle di ke depi w gen kay. Hein? Kisa w ye pou mwen cheri? Mwen vle konnen. Zanmi, nou pa marye. Men cheri, nou ka marye. Nou ka marye. Bon, ok, n ap marye. Epi, antouka, n ap gentan pale. Nou prale demen si Dye vle, m ap di nou sa. Oh, e a Jislèt a? Men nou konprann sa m di w la. Sa w fè la? Ou banm demwazèl, sa w fè la? Mwen demare. M pa konprann. M ap chache w sou plas la, kounye a la m wè w ap pale ak yon fi, ou kouzin ou cheri. E ou menm, bèk ou te plen fa. Hein? Cheri, ou konnen bouch mwen. Ya, ya, mwen malgre ou menm. E bouch Sa w te panse m te ka fè sou ou? Non, non. M pa menm jan avè w. Stella, malgre ou menm, ou vin wè m ap pale ansanm avè kouzin mwen. Ou sipoze te parèt, ou ta ka di cheri kiyès sa? Se pa vre? Men cheri, ok, m fache, ok. Tande, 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 m ap pale ansanm avè w, tande m ap pale avè w. Kouzin mwen, prezante tèt ou. Prezante. Kouzin mwen? Demwazèl. Madan Justin. Kouzin Justin. Ou nan anfòm? Wi. Di m non. Ok cheri, m byen kontan avèk kouzin ou la wi. M ap rive devan la. Kenbe sa pou mwen silvouplè cheri. Dakò baby. Dakò. Kouz. Kouz, kòman kouz la? Kouzin w byen? Kouzin w byen? M bliye, m bliye, m bliye. Men m tèlman etone. Konsa ou menm nan. Se pa aksyonèz. Kote w tonbe anba de grenn sa? Oh bon, madanm mwen ye, men m pral kite l. Ou pral kite l? M pral kite l. Ah bon? Ou konprann sa m di w la? Ah, ou pran wi. L ap mal jwe. L ap mal jwe. M pral kite l. Ah, jan l ye la, li te ka ye. Epi m ale vin met sou li. Ou konnen avè di li di m l ap vini. Ou konnen m prale demen si Dye vle. Ok. Epi avan yè m ta prale, te vin gen ti pwoblèm nan peyi a. Ou konprann sa m di w la? M gen pou tounen aprè 2 semèn. Donk m ap fè tout sa k posib. Ou konprann? Sa vle di ke m gentan klòch li. Sa vle di ke mwen avè l se nou sou li, m kite la. Ou wè, m vin avè la, se dènye fwa. Ou sispèk fanm sa ka kite w? Kòman? Non, mwen k ap kite. Non, mwen k ap kite, li pa fè sa. Ah, ok, ok, ok. Mwen k ap kite. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke mwen menm m ap tou limite, m bay vag yon fwa. Ou konprann sa m di w la? M ta byen kontan ou fè yon bagay konsa paske fi a deraye, waw, malere. Non, antouka, n ap pale. Chéri. Sa m di w la, oh, mon amour. M. la, wi. La bèl kouzin. Anfòm, mwen pa ta regle tout sa. Enben, kouzin, e n ap kominike, ane? Wi, wi, dakò. Dakò, n ap pale. Ok, bye bye, kouz. Dakò, madam. Medam, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Ah, nou la konsa, nou poze. Sa k regle? M la, m la, m la. Sa regle, gade. Ou pa pran anyen al? Ah, ou konnen se. E ou, cheri? Pa bokou m bwè. Pa bokou, wi. Ti plat la. Ya. Tann mwen. Konsi, ban m nouvèl ou non, pitit. Ah, nou la, nou poze. Pa di m. Si, pa di m. Ou avèk ti Jan? Ti Jan? Mwen menm? Non, m pa bezwen misye. E kòb misye m vin boule la, mwen menm. M pa bezwen. M konnen, fanm eklere nou ye, nou pa bloke. Mwen se fanm. Wi, monchè. Ey, ti nèg ki te bò katye w la, ou toujou avè l? Ki ti Jan sa? M ap lajan. Mwen, medam, m pa bloke menm. Gen zen pou nou! Ki zen ye la? Ban m zen non. Mwen e pou sa m vini la. E zen m vin pran. M prèske KO. Oh. M prèske pèdi tout nèg mwen yo, pitit. Oh, sa k pase? Hey, pitit. Ouch, m san lè, m san lè, m san lè. Lepè a te vin jwenn li nan baz la. E vre? Oh, kòman pase ak lepè a? Mèsi, pitit, mèsi, pitit. Kòman pase ak lepè? N ap ale. Mèsi, pitit, mèsi. Wi, pale avè m non. Ricky, kouzen m nan gen pou l vini wi, Ricky ap vini. Kilè sa? Wi, nan semèn Ricky an ap vini. Men, mwen, m ba l, m pa nimewo. E vre? Ou pa ba l nimewo? M ba l, m fè sa paske m poko rele w, m poko rele w. Bon, m ap tann li rele. Bon. Bon, wi, se lòt a, di m non, ou sere prèske non. Bon, se pou m pran sere, ou pa vin bezwen enkyete w, ou konnen. Si m ap tann li fò pa bay nimewo. M bay li deja, l ap ekri w, men w pa kwè li deja. Se vre? M ap tann. Wi. Hey. Ou pa janm kite, ou pa janm kite di. Non, m toujou bwè ti presik mwen, ou konnen se. Mwen menm m pa lage. Salut. Men m sonje m konn wè w nan lekòl wi. Kiyès w ap pale la avè m? Hey! Kote m konnen w? Demwazèl la pase, relasyon w ap chache? Kote m konnen w? Bon, eskize m. Eh, madmwazèl! Eh! Vèmin li ye, ou pa bezwen okipe l. Se konsa l ye menm. Jan w sal tout kò l la, se yon vèmin li ye, ou pa bezwen okipe l. Li ka pran pòz li byen, m pa okipe l. Donk, m sonje ke m te rankontre avè l nan lekòl, men m pa sonje. Kòm li di l byen, m pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. M ale wi. Ok, orevwa. E ou menm, sa w sot di la, trèt? E pa o, sa w sot di la m mande w. Nou tout chita sou yon tab, demwazèl la vin fè m esplikasyon, bèl, ou leve. Sa w sot di la? Malgre m alèz avè w, m ap di w kantite nèg m gen, ou pa janm konnen se pa ou k fè nèg mwen yo kite m konsa. Se mwen k fè nèg ou kite w? Ou pale nèg ou gen epi w ap di se mwen k fè yo kite w. Kòman mwen k fè yo kite w la? M pa konprann. Paske ou trèt anpil. Kòman m trèt la? Nan kisa m trèt ou? M konn pran nèg ou? Èske m konn pran nèg ou? Tan w je chèch. Ou pa fè m peyi konsa. Nou pa ka chita la n ap distrè nou, nou kat la la pou n ap fè zen, i pa bèl medam. Èske w wè sa i fè i bon? Kisa m fè? Mwen konnen ti dam nan. Non, nou tout la chita sou tab la, i kanpe l. Ou konn sa lè di demwazèl la? Ebyen se dam pa konnen demwazèl la. Non, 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 non. Aïcha. Antouka medam, kòm se diskisyon n ap fè, m ale. Menm la m p ap pase menm. Oh, kiyès ki pral peye byè yo? Kiyès ki pral peye yo? Ti Jan! Oh! Peye byè yo. Mwen sa m ap Sa nou k ap pale la? E nou ki kokorat, nou pa janm chache sou vin a gason. Degaje nou. Ou gen rezon gen anpil nèg manman. Bon, kòm wè se pakèt enpav nou ye, nou vini sou vil a gason, mwen m p ap peye pou nou tout. Manman baz. M ap tou ale E sa m konnen manman pa manke lajan. Manman baz. Sa p ap janm rive m ankò non. Pou m vini nan yon ba m pa gen yon goud nan men m, sa p ap janm rive m ankò. Pitit, okontrè, vin pran foto pou mwen sou koze a, pitit. Hey! M sezi. Pitit, kòman. Kòman w ye? Ah, m la, pitit. E m pa janm wè w. M la, m ap gade. E sa w regle? Anyen menm. Kòman mennaj la ye? Ah, li la. Pitit, ban m nouvèl ti dam nan non. Ti dam ki maske kò l la. Aïcha? M pa konn non l, m pa sonje non an. Ah, li la. Pitit, depi aprè ti dam nan fin fè m wont lan, ah, m santi m dekonsantre, m wont, ah, m santi m desi. Ah, ou pa bezwen enkyete w pou sa, se konsa ti dam. Men ti kouzin mwen an, men li, men li! Ti kouzin m ki te lakay mwen an, men li, l ap pale ansanm avè moun nan m pa byen avè l la, men li, men li, men y ap pale, men y ap pale. Wi, wi, ok, ok. Se sa pitit m pa konnen si se kèk gwo soulye mawozo y ye, se depanse kòb, depanse kòb. Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Ah bon? Ouh, nou te nan nonm. Nou te nan non mari m. Bon, kiyès ki te nan non w la? Jan m wè w mete ti kò w piti nan kay la, tout jounen lè m ap pale nan telefòn, ou toujou la pou tande sa m ap di. M konprann tout bagay wi. Oh, kisa? E ou ka ba mari m tripotay konsa sou mwen wi. Wi, se mwen k ap bèl li menm wi, sa k gen? Kounya la, ti tenten sa te wè m nan yon ba ansanm ak. Ey, kite m jere m, ou tande? Kite m pale ansanm avè demwazèl la. Ou kounya la, ou gentan zanmi l. Hey! Nou gentan zanmi, nou nan nonm. Bon, banm di nou byen, gade m byen pou wè si nou ka pèdi tan nou nan nonm. Gade m byen. Ki moun ou ye? Demwazèl, m pa pale avè w, oke? M pa pale avè w. Mwen m chèche w, m pa wè w. Ah, ou chache m. Ou wè m, wi. Ou wè m. Si w pa t wè m, ou pa t ap vin rantre sou mwen nan bar la. Ah, ah, kanpe w. M panse kou dabò w te konn chye kay, se sa k fè m te chèche w. Fè ti demwazèl sa ki tonbe ap pale avè w epi ou lage kay la epi m pa konn kote w fè, se nan moman w vini sou plas la la. Anben oke, kòm nou kontinye pale, mwen menm m ap kite nou tou di l ba w kote pou dòmi oke. Vin pran ti rad w yo lakay la, bay ba w kote pou dòmi. Jesnè! Bebe m ap vini. Kote m pral dòmi? W ap ban m yon ti kote lakay ou pou m dòmi? Mwen! Lakay kouzin an m ap dòmi wi, kote m jwenn pou m ba w dòmi? Oh, e kote m pral dòmi? Mezanmi. M pa konnen. Lavi sa, yon moun fòk ou fè pridan ansanm avèk bouch ou. Mezanmi, nan kisa m pran la? Ebyen oke. Lavi sa, m ale. N a wè ankò. Oke. An, sa li te konprann. Li pa menm gen kote pou li dòmi menm, epi t ap pale mal a moun ki bay dòmi. La kite landjèz. Bon, m pa t konnen l. Eskize m cheri, m pa t konnen l, m pa t konnen l. M pa t janm konnen. Ya fò w banm fa sa kòman li fè soti nan bouch ou. Men cheri ou konnen m abitye mouye bouch mwen ou konn sa deja. Li pa tap janm rete. Wi tout sa w lage nan menm fò m pran l. Men cheri kòman sa? Hein? Cheri kite sa beb se pa le moman. Kisa ye? Banm fè w tande yon bagay. Kisa ye? Leïsa wap tande yon bagay cheri. Hey! Wouy! Men ni, men reyalite a. M te byen parèt sou manman penbèch la, m te byen parèt. M pa tande l non. M tande. M pa tande. Ou pa tande? Ou pa tande? M pa tande. Ah bon? Ou panse m te egare? Lè m di w kenbe sa pou mwen, m konn kite telefòn mwen atè konsa? Mwen menm sa. An ou pa gentan sispèk se tepe m te bezwen tepe sa wa kouzin ou an t ap di? E ou menm e pil nèg yo konn genyen an? Èske m konnen? Ou poko kite m? Wi m deja ba w vag m wè w fache. Si w gen pwojè kite m, ou menm k ap anba. Paske kay mwen an se sou non mwen ye. Sou non w? Wi. Enhen, pale non. Sou non kay la ye. Cheri, pa ka gen pwoblèm ou kite m. Dayè m gentan jwi tout sa m te gen pou m jwi. M gen machin, m gen kay, m gen tout sa m bezwen. Epitou m pa gen pwoblèm lajan, ou konn sa deja. M konnen sa paske se yon egare m ye. Kòm ou pou ale demen si Dye ve, ebyen cheri, bòn chans. Babay cheri. Ayy Aïcha gaspiye m. Pou Aïcha kanpe di konsa ke kay li a li pa sou non m. Hey m sezi. Ou wè nan lavi, lè yon nèg ou nan peyi etranje, w ap travay, menm si w gen yon fanm Ayiti, w ap voye de 300 dola pou li, se li k konnen lè li nan men l konbyen li ba l. Ebyen, Mwen m pa gen kote pou m dòmi. Lè m fini se nan otèl m dòmi, fè makak, konn se jèn jan m te ye. Ebyen li gen bèl kay li, l ap pi byen vire. E m te nan de djòb, koulye a la, m gon sèl djòb, epi apèn m gen sizèdtan pa jou. Sa vle di ke lavi m prèske fini la paske inik byen m konnen m te gen mwen menm ansanm avè Aïcha, Nan fè y konfyans, m di malgre li di m voye pyès mwen, sa vle di ke l ap fè tout akò, anfen, anfen. M mal pase kou manman! Kèt men! Ouf! Bon m chita m pa ka kanpe. Sa, Chans la te gen plan pou kite m. Hehey! A bon? Anben men entèlijan pase. Nèg la pa gen anyen Ayiti, sèlman espwa m li te gen Ayiti. Kounye a la, l ape kite m. A se pwojè sa jis mwen te gentan gen la. Nèg la pa gen kay, li pa gen machin, li pa gen anyen Ayiti, tout sa isi a se lòt bò a. Bon, pa gen pwoblèm jis mwen. Okontrè la. M t ap pi bay nan pwoblèm. W ap sonje se de djòb li te gen wi. Byen si w te di m yo revoke l nan premye djòb la. Se pa mouri zo l li wè lè li vin Ayiti si li ka rete avè m. Tout sa m fè pou m gen Jesnèl pou kò m. Kounye a misye gen pwojè li kite m. De tout fason la, fò l gen yon viza amerikèn wi. Woy, lamè a sal. M pap ka antre nan lamè a non. Ti mawozo a kote m pral rete avè l la. Ka m fache avè l nan. Malgre m ap tann Aïcha m pa janm ka jwenn li, malgre kounye m ap sot travay e kounye a menm kanmenm m ap tann m pa janm wè l, y ap ban m poto menm. Lavi. E pa dat m ap tann Aïcha m pa janm vini. Nenpòt sa m ap di, m ap eseye mwen. Yo, e pa janm vini? Ah ok, w ap vini, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Kiyès ki yo la? Vini m ap vini. Kiyès ou di yo? Oh, kòman kiyès m di yo la? Pa fè m sa. Ou rele m nan telefòn, m panse se yon bagay bagay w ap rele m pou vin pran. Kòman sa? M pa te di w m t ap vini? Kòman yo w la? Pa di kòman yo w la, ok? E pa tann pou chita m ap tann yo pou m fè sa. Jan w ap pale la, donk se mwen k ap pran swen li menm. Ma chérie, kòb la m vin chache. Sèl kòb la ki enterese w? Pa vle, m pa di sa. Sa vle di ke m pa ka jwenn yon ti lanmou nan ou menm tou? Pita cheri. Kòman pita? Kounya la? Cheri pita m ap vin kote w. Si w vle rantre. Cheri non, m p ap gen tan antre, ban m kòb la. Sa fè w ap gen tan antre? Cheri pita m ap vin kote w. M pa janm gen tan pou mwen, pa vre? Cheri, pa di sa, pita m ap vin kote w. Tout depans m ap fè pou ou menm sa, ou pa janm, ou pa janm, ou pa janm vle rantre nan ti Cheri, m pa refize w, mwen di w pita m ap vin kote w. Chak jou se menm koze ou pa janm. Ah cheri, m pwomèt ou sa, pita m ap vin kote w. Non. Cheri pita. Kounya la si w vle m. Cheri ban m kòb la pou m ale. Se pou kòb la w vini la menm? Cheri m pa di sa, ban m kòb la pou m ale prese. Ban m kòb la. Ah cheri ban m kòb la. Cheri ban m kòb la pou m ale. Fanele vle fè m antre cheri. Ban m kòb la cheri. Li ban m te di w pita cheri. Ban m kòb la cheri. Cheri, bay kòb moto pou m ale. An malgre m ba w anvlòp la ou di pa gen kòb pou ale ankò. Ah cheri pa fè sa. M di w sa pou m regle yon bagay kounye a ou pa ban m kòb moto pou m ale. Cheri, pita. Yon ti plezi w ap cheri. Ah cheri, pita. Lè w ban m li. Pita cheri, se sa m te di w pita. Pita cheri. Se lè fi panse se jèn jen ye, menm mawozo a pa konn si se lajan n ap mande. Jodi a fò m tcheke tout nèg mwen yo paske mwen fò m tcheke ti djed la, fò m tcheke ti powèm. Bon, pita la, fò m ta gen pi piti 3000 dola nan men m la. Paske fò m fè zong, fò m abiye. Kèt, m bliye lòt telefòn mwen an. Oh, ok, m pral koute ti powèm nan. M pa ta vle lòt nèg yo rele m paske m gen randevou ak tou le 4 pita. Hey, m pral tante yon chans. Jan ti powèm gen may. Hey, epi kèk mo sou mwen jodi a non. Ouf, premye fwa m pral kote yon nèg kè m sote konsa. Ouf. Ah non Ah non Medam kounya yo ebyen yo soti pou yo fini ansanm avèk lavi mwen wi Wi Non 1000 dola pap sifi Non 2500 dola Wi 2500 dola wi. Ebyen ok ok map tann ou m gon moun ki vin kotem la nap gentan pale ok bye. Aïcha ti cheri mwen kòman w ye bebe? Anfòm cheri. Oh ou vin wèm nan pa vre? Wi cheri ou konnen fòm vin wè w. Ebyen vin chita non cheri. Cheri sa w konnen m pap twò rete non bee. Sa w genyen baby? Konnen cheri konnen m pa bon menm. Aïcha ban m di w yon bagay. Ban m eksplike w byen sa k genyen nan lavi a m konprann m ansanm avè w. Wi. De kisa w vle pale? M dwe w tout sa w gen bezwen. Men se pa konnen m pa konnen, pa konnen m pa konnen tout fòfè w ap fè nan lari a. Sa w konnen de mwen? Sa w konnen m ap fè? Aïcha, ou pa gen mwen sèl. Se pa lajan w di w vin chèche? Wi cheri. M te se yon bèl ti kado pou ou. Pa sò avè m, ki bagay sa? Oh! M di w m bezwen lajan, m vin chache lajan epi se sa w pote pou mwen? Se sa w te sere pou mwen kòm kado? M konnen nou limena jodi a. Si nou pa jwenn lajan nan men w gason, nou p ap satisfè avè l. Men mwen menm Aïcha ban m di w, ou p ap ka pran m pou w ap gaspiye m menm jan ansanm avèk lòt mesye. Non, ou pa ka di m ap gaspiye w. Ou renmen bèl fanm, fò depanse. Aïcha, e granmoun ki nonm wi. Ou pa fè wòl granmoun ou. Jodi a ou konnen se yon granmoun ou te ye. Pran kòb la pou m ale tande. Aïcha, ou konn sa k pase? Eksperyans m fè nan lavi m deja, m pa kwè se ou menm ki pral ban m leson jounen jodi a. Ou timoun toujou Aïcha. Yon sèl konsèy m te ka ba w Aïcha. Ki konsèy ye la? Mare lavi w. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Aïcha! Tann mwen, tann mwen, tann mwen. De kisa w vle pale la menm? Pase mwen menm, se lajan m vin dèyè nan men w. Aïcha m vle di w gen twòp nèg Aïcha. Ah bon? M te renmen avè w pou lavi. Pou nou te rete ansanm, malgre sa pa p abouti. Men pou jan m wè Aïcha, ou sanble a yon moun fini. Ah bon? Aïcha! Ban m di w yon bagay, deyò a pa gen anyen non Aïcha. M ta renmen ou wè siksè avni w Aïcha. Mwen menm m te la pou tout jiskaske mond lan fini. Men Aïcha elas pou ou. Twò prese pa fè jou louvri Aïcha. Sa w ban m kòb la, ban mwen l non. Se vre m tande yo di pi bonè se granm maten. Twò prese pa fè jou louvri Aïcha. Repare lavi w antanke jèn fi. Se vre jounen jodi a mwen menm ansanm avè w nou p ap ka ansanm. Jan m konnen se yon predikatè w te ye. Kounye a la, m vini, m vin mande w lajan, w ap preche m, pa vre? Se pa preche m ap preche w Aïcha. Se nòmal. Èske m te gen dizon preche ansanm avè w? Se mande m mande w pou w chanje. M ta renmen wè bonè w demen si Dye vle, menm si mwen avè w pa ansanm. Non, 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 non. Se paske Aïcha m tande tout sa w ap fè deyò a. Tout sa m ap fè? Kisa m fè? Ou gon premye nèg, ou gon dezyèm nèg, ou gon twazyèm, jiskaske w gon katriyèm. Sa 4 nèg. Aïcha, ou di m ou pa gen anpil nèg, pa vre? Sa Lenlen ye pou ou? Lenlen se zanmi m. Wi zanmi w. Sa ti rasta ti chimè a ye pou ou? M pa konprann, m pa konprann. De kisa w vle pale? Lòtrejou m ba ou ak Lenlen, ou pa wè m. M kenbe w ansanm avèk ti rasta nan kwen lòt bò a, ou pa wè Maisha. Sa w te wè m t ap fè? T ap salye yon moun? Salye? Wi. Kounye a salye vle di bouch pou bouch. Men si m salye moun nan. Nan fènwa sa kote w te ansanm avèk Aïcha ban m di w yon bagay, m se yon granmoun, m deja soufri sik, m soufri tansyon. Gon seri de sezisman m pa ka fè. Aïcha, ou p ap ka nan vi m. Sa m te gen pou m te fè pou ou yo, ay fè ti blòdè yo fè y pou ou. Bon, kòm mwen pa nan sans jodi a, m ale. Ebyen oke Aïcha, chanje lavi w. Eksperyans sa ou fè a sifi, pa kontinye plis non. Mesye! Aïcha pran m pou egare, mwen menm, mwen menm, pou Aïcha konprann, li ka betize m pou valè betiz m tande Aïcha ap fè nan lari sa. Oh! On ekip bèl flè san zodè. Timoun nan bèl, gad eta, gad sa l chwazi pou l fè ak lavi l. Tandiske m te ka fè anpil bagay pou Aïcha. Waw kèt! M mal pase jodi a. Lepè a bon sou mwen. Ok, m pral tcheke ti Jeff pita. M konnen la pa gen manti. M pral antre la m chanje m al tcheke ti Jeff. Chaje, peyi a bèl vre. Wow, wow, man! Oh, kòman maten sa le? Oh, Ak cho baba. M la e. Byen pase la. W ap pran grenn? Oh, je non. Men limen non. M limen avè w. Kenbe, kenbe. Ah, ba, li m chaje la. Se fè m pa ka pa vin nan baz. Chaje kon leba la. Asagatso. Respè wi. Pa pale non. On bèy yo ye. Ah, konnen. Bagay ap mal pase pou mwen. Fò m pase tcheke la. Kòman w bouje nan lari a? San ou pa gen bouje non. Kòman w bouje menm w ap vire nan street la? Men san ou pa gen anyen. Oh. Bagay alanvè. San mwen pa gen anyen, pa gen bwas, pa gen bwas. Pa gen bwas menm. Wa cheri, pou m byen di w, m pa bon menm la. E mwen. Sa son, ou pa bon menm la. Ou konnen lè di w pa ka ret. E vre cheri? Bèl pòchon m bon. Cheri, depi w bèl, m bèl tou cheri menm. Cheri, kòman m jere m nan menm? Mwen m ap jere w, wè m gen mouvman, m ay dan lòt mouvman, sa lè m ap pasole. W ap pase m ni cheri? Pasole. Konnen, konnen manman baz wi. Wi cheri. La, ay bon bagay la, tout twò cho, tann. Men, a vale. Cheri, anpil love pou ou wi. Respè. M ap tcheke w pita. One love. Pa gen cho. Gangster shit. Yeah. Gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Pita m tcheke manzè ap pase wòch, pase sòs, pa bwè ti ble. M pase stout, m ap demoute pita. Kèt! Bon sou misye jodi a. Jan misye di! Oh, kilè ou fenk voye sa pou li la? Bon sou misye jodi a, m pral byen pase pita. Oh, ban m rele Ricky. Ricky, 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 Ricky. Alo? Ricky? Kòman w ye? Aïcha! Ou pa wè kiyès? Bon, ti Jan pa pale w de mwen? Aïcha! Uhmm. Ah bon? Bon, ti Jan pale m de ou anpil wi. Wi. Wi, mwen se zanmi l. Ya. Wi, li di m ke gen yon kouzen l ki gen pou antre Ayiti. Bon, se pou sa m rele w la wi, pou m konn kilè w ap antre. Paske m ta renmen wè w. Ti Jan pale m de ou anpil. Wi, zanmi Ti Jan. Bon. Epoutan, Ti Jan toujou pale m de ou, wi. Li di m gen yon kouzen l lòt bò a ki deside pou vini. Vrèman? Ah, ok. Kòm m di w non m deja, Aïcha. Yo te ban m nimewo a cheri, ou pa bezwen enkyete w, tout bagay nan men m deja pou ou. Wi, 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 mon amour. Pa gen pwoblèm cheri, n ap wè men, n ap wè, ou pa bezwen enkyete w. Mennaj ou ap vin sou ou, ok cheri, pa gen pwoblèm. Sa va pou ou. Ok, mon amour. E vre? Ah bon? Wi, lakay mwen m ye wi, m ap fè ti wouze paske sèvant la pa vini, epi ide a frape m, m di ban m rele w. M panse Ti Jan te konn pale w de mwen. Ah bon? Wi, Ti Jan te ban m nimewo w. Wi. Ebyen m ap tann ou wi, m ap kontan. Ti Jan pale m de ou anpil. Ebyen ok, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm cheri, sa va. Anmède m la. Ban m voye yon voice pou li. Cheri, m okipe anpil la, m poko ka reponn ou kounya. Deja pa gon goud mwen la, bout fè Ricky a deja ap vini la. Oh, ki bon van k mennen w isit? Sa k fè w la? Kòman w ye piti? M byen cheri, chita non. Oh, m chita. Ban m zen pitit, ban m zen. Wi, bon, di m non, èske Ricky ap toujou vini demen vre? Paske yè swa li te rele m. Jan m di w la m t ap ekri avè l maten an, demen si Dye ve. Menm rezèvasyon an, tikè gade w ap wè. Demen, alowò Dye ve. M panse se manti l te ban m wi, paske yè swa li te. M pral abòde sa. M te panse se manti. Ok. Misye gen pou l rele m la a sizè. E kòman, di m non? Li voye bwàs pou ou? Bon, kòman? Misye toujou voye bwàs pou ou? Li voye bwàs pou ou? Bwàs? Lòt jou, tou dènyèman la m ekri misye pou yon bagay m te bezwen achte yon tenis. M ekri l, cheri gade li pa menm okipe m menm. Sa w di la? Bwàs, se ou k ap jere tout bagay mwen la. Hey! Men, ban m di w, se kouzen w li ye w abitye avè l, èske l ap ban m kòb? Si se pou kòb li renmen bèl fanm e m konnen w kapab, wi, m konnen w kapab. Ok, kòman n ap jere sa? Kòm li pa jere w, kòman n ap jere sa? Se ou k ap fè jere m, ou k ap pran kòb nan men l. Degaje w foure misye. Ase, e djèdjè ye, paske djèdjè ye, zorat ye, se ou k ap ka jere m nan cheri. Ou fè m sezi. E m konnen w kapab Aïcha. Bon, si se pou kòb, bon, m konnen m ka rale tèt misye. Men m pa vle pou trèt mwen. Trèt nan ki bò? Pou pa. Bon, nèg pa vle ban m kòb, cheri. Nèg a fanmi an, mi pa vle jere m, ou wè jan peyi a ye. Ebyen, n ap met tèt nou ansanm. Tèt an nou deja ansanm, ou pou konprann nou sèlman. Ok, m pral manje lajan misye. M konnen w kapab e m konnen renmen bèl fanm. Sitou di renmen fanm tatouaj. Men si Dye vle la m pral abiye m al chache misye. Abiye m. Dakò cheri. Sanba raje sa toujou rete. Lè m vin mande pou man ou toujou di w dèyè a sanba raje w toujou rete. Pa vre se pa raje cheri mwen m apa mwen diferan menm ke w wè la konsa. Se yon moun konsa m ye la ou m renmen menm moun. Ou ka gen kèk sekrè la m pa konnen tou. Sekrè cheri, ki sekrè m ta va gen? Sè m Aïcha nou fin pale. Oh nou fin pale pitit. Bon al mete m deyò a non m prale wi. Ok. Dakò. Vini m pa janm wè l. Jeste pa ap vini men map mete l deyò map pral mete malèt li a devan fatra a pou li lè l vini la jwenn li. Mete l la pou ou. La madanm sak pase? Paske w pa peye kay kòman map fè? Tande tande. Kisa w bezwen kisa w vle m fè? Tande banm pale ansanm avè w. Tande map pale avè w eseye tande wap tande m? Map tande w mèt pale paske ou si w pa peye kay la kòman wap fè dòmi? M gen katran lakay ou pa vre? Katran m toujou peye w. Si tout fwa koulye a la m pa gen kòb, m panse ou te ka fè yon ti tann pou mwen. Koulye a la vle di ke ou jis pran m fò di se yon fatra ou pral mete malèt mwen deyò fatra. Non, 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 fò w peye, ou konnen avèk kòb la, fò m peye yon lòt bil avè l. Ou sipoze peye. Tann dat sa m ap tann. Kounye a vle di ke mwen M ap tann pou m tounen pran tan. Aswè sa lè w mete m deyò lakay ou. M pa bezwen konnen, chache kòb la kote kòb la vini. Ok, dakò. Ou mete m deyò lakay ou. Ale paske fò kay la peye. Gen lavi gen revè. Se konsa wi lavi a ye, fò w travay. Pa gen pwoblèm. Adye! Kè m fè m mal pou li wi. Ebyen nan lè sa la m mete l deyò. Kote l pral dòmi aswè a monchè? Jezi kote l pral dòmi? Pa fòt mwen non Jezi padone m. Paske yo gen kòb se gaspiye kòb, ou pa konn sa pou yo fè avèk kòb, se mete foto, 20 foto sou Facebook, al Ayiti, al gaspiye lajan, fanm agoch, fanm adwat. E pou m te mete l nan Facebook a tout malèt la pandan l t ap trennen malèt la l ta prale a. Sa m te kay tcheke la menm? Dam nan gen rezon mete m deyò. M pa konnen si toutfwa m ta va tcheke Frantz, si Frantz ap ban m aksè. Si m ta va tcheke Junior, dènyèman la nèg yo di m ap byen pase. Si w ap byen pase sou Facebook koulye a la, wè mande nèg dòmi. M kwè si m al lakay dam nan pi ban m yon dènye chans. E m gen anpil tan m pa peye l. M pa konn si pou m moute. Zòn sa yo pa vle wè nwa. Si m gen malè m pase la, m ka pèdi. Yo ka tire m, yo ka fè m tout bagay. M pa konn sa pou m fè. M gon ti raje la, m ap dòmi jis m ka bare demen si Dye vle, machin nan m nan garaj. Ki bagay Jesnè wap vin pale m la baz? Ah monchè menn wap dekontwole m nan sa map fè a menn wap dekonsantre m. Men si Dye vle afè fanm mwen m pral kontwole Ayiti mal montre moun wi baz. Pa fè sa non baz. Pa janm pa anvi montre moun menn. E sa l ye. M gen kèk tan m pa fè spò. Depi menm lè m fin pran echèk nan Maisha a, sa ban m pwoblèm. Pou ap voye kòb ba fanm nan, achte kay, achte machin, aprè, way! Yo man, m janm bouke man. E vre? Ban m yon ti dlo non papa. Waw! Vrèman fatige wi man, bouke man. Yo man, sa k gen la? Oh, nou poze man. M bouke anpil wi papa. Ban m yon ti dlo non frè m. Non monchè, pa fè sa monchè. Pa fè sa baz. Bon, n ap kouri, n ap kouri ansanm Nou menm lè n vin nan peyi blan menn, e pran kòb nou voye achte bèf, kabrit, kochon nou Ayiti. Pou yon ti dlo menn. Alèz. Pou yon ti dlo ou oblije. On dola ameriken l vann baz. On dola menn. Si m jwenn dola ameriken. Piti se jan w wè m ap di w la baz. Se pa kòmsi nou vin nan peyi blan menn, nou pran kòb nou. Pou yon ti dlo ou oblije ap preche m. On ti dlo. Yeah, otomatikman e sa l ye. N ap kouri ansanm. Pa gen bagay konsa. M ka swaf monchè. M pa gen pwoblèm avè w ke w swaf. A zanmi m ou ye ou pap pa ban m ni menn. Antouka ou ka pran l, men pa fè sa ankò menn. A monchè. Sa yon vye mès li ye. Nou pran kòb nou, n ap jere afè nou, afè bèf nou, afè kabrit nou an Ayiti. Yo Mazou, e pou on ti dlo w ap fè stil, bon, nou oblije poze. E ann pran on lòt pawòl menn. Ou wè patnè nou sot wè k ap kouri la menn. Misye se yon sèl bagay l ap fè wi menn. Plede voye kòb ba fanm Ayiti. Misye toujou ap voye kòb ba fanm nan menn. Tandiske fanm nan gen nan men deja. Ban m aranje sita m ba ou. Alèz. E pale m non, pale m non. Sa ki enpòtan menn, misye nan moman an, misye pa nan anyen. Misye pèdi djòb li. Misye te nan 2 djòb, misye pèdi tou lè 2. 2 djòb wi. Genlè aktyèlman la misye genlè jwenn yon ti bagay tou piti ki apèn yon ti tan ladan menm yon bon semèn misye poko gen menm. Ok, m ap di w sa byen. Mwen menm, ou konnen pwofesyon m deja, pa vre baz? Manman! E ou konn konbyen tan m genyen depi m la, m ap viv ansanm avèk nou tout nèt nan tè a, menn. M pa janm nan konvèsasyon moun, m pa met nan koze moun, ou konprann. Alò, si misye li menm chwazi l pèdi djòb li menn e l pa gentan fè ekonomi anyen pou l ede fanmi l, sa se bagay ki konsène l. Ou konprann? Ou pa konn anyen. Aktyèlman la misye gon yon gwo vye malèt nan men nèg tankou se nèg k ap vann grenn. Tankou se, kòmsi se yon bato, kòmsi se yon bato menn. M pa menm kwè se pa nan machin, nan vye machin a misye a, misye dòmi, paske misye pa gen kote pou li dòmi menn. Kisa baz? Ebyen misye gen bagay nan menl menn. Misye poko janm kòmanse pase mizè. Si se konsa, si se jan w ap esplike m nan, e konsa misye ap viv menn. Men l pa gen pitit. Bon, m pa konnen si misye pa gen pitit, men si misye te gen pitit, m pa kwè e konsa misye ta woule, man. Non, li pa gen fanmi. Menm ekonomi misye pa fè, man. Se voye kòb pou fanm chak semèn, epi li menm, l ap malmennen. L ap pèdi, li pèdi djòb li, pa gen anyen nan men l. Yo, Maestro Ricky, man. Kòm solèy la cho, man, fòk nou ale, man. Non, e pa fòk nou ale, baz. Ou pa ka panse pou mwen. Mwen menm, m pa ka konprann kijan w ye konsa, man. E pou di fòk ou ale, ou menm ki prale, nou non. Sèl nèg ki sanwont ki pou byen avè w, man. Non, ou menm e konprime. Ou dwòl, man, ou dwòl. Non, e konprime w jwenn menm ou menm. E beng sanwont la yo ba w. Ou konprann sa m di w? M pa kwè ke w ap janm kite sanwont paske, yo, baz. Pa gen pwoblèm, piti. Anfòm, anfòm. Yeah. Ayisyen pran plezi nan veye biznis moun menm. Nèg la sot kote l soti, li vin chèche m konn nèt lakay mwen, m ap fè espò, l ap pale w de Jesnè. Kiyès ki Jesnè a? M pa rekonèt Jesnè ni an pent, ni an penti. Nèg la ap pale mal lòt nèg la ansanm avèk mwen. E l pa panse li menm li ka nan pozisyon ke l wè Jesnè ye la jodi a. Lavi a se yon long istwa li ye menn. Fò nèg la panse ke l ka nan pozisyon Jesnè ye jodi a menn. Yo menn, sa fè mal anpil wi menn. Wè misye se yon nèg pou met atè menn. Misye se yon nèg ki landjèz menn. Sa e bay fèzè menn, se fanm ki fè tripotay. Ay, m santi m gen pwoblèm la mèt la. M sot fè spò la. Mèt kay la di konsa ke fò m soti nan kay li. Kounye a Aïcha menm gen kote l ap dòmi, gen kay mesye, sa nèg ki pa panse. Gen pou wè menm. Yon ti zanmi m konn ap ede yo sou bèl ti kay li. Epi mwen menm koulye a la, m te gentan gon non o Mexique la. M ap mal pase. Ay! Se yon sèl bagay mwen m te ka fè pou tèt mwen la, pou m santi m pi byen se odela. M ta ka fè yo ranpli. Men, kisa m ap di konsa menm? Senyè ban m yon dènye chans non nan lavi. M ap mal pase. Depi w rive nan etap y ap mete w deyò nan kay, monchè, ou kòmanse ap wè kote w ye. Aïcha kite m, m gen 2 djòb. Aktyèlman la, m jis gen 6 èdtan pa jou. Hum! M pa gen kote pou m dòmi. Pwoblèm wi. Amour, poukisa lè w t ap al chèche m èpòt la, ou pa t vin ansanm avèk kouzen Ti Jan menm? Ah cheri, Ti Jan se yon moun ki trèt anpil. M pa t vle vin avè l la, pita li bay tripotay. Non cheri, tande, tande m ap di w mon amour, eskize m, ou konnen mennaj mwen ye, alò m pa ka antre nan dosye a twò fon, men w konn misye se kouzen m li ye, m pa ka jete w pou kouzen m nan, ou konprann sa m vle di. Wi cheri, wi, kòm nou t ap pale nan otèl la, wi, m konnen Ti Jan se yon moun ki tripòt anpil, oubyen pou m mete w alèz, m te gen yon mesye m t avè l, bon, mesye a fè anpil pou mwen, li ban m kay, li ban m machin, bon, li fè anpil bagay pou mwen. Men li te toujou ap fè stil bagay, se yon afè li te ye. Li te menm di li ta pral kite m. Bon, m kite anvan, sa vle di ou konnen, pou aprè pou yo pa vin wè lè relasyon ti jan bèl, pou pa vin ban nou tripotay, m pa avè mesye sa ankò non, mwen avè l nou separe. Ou konnen cheri m vle viv avè w, sa fè m sonje ti mesye. Manman! Oh Bondye m resi jwenn moun tap tap chèche a to Bondye cheri love manmi love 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 m renmen w anpil mon amour a tout kèm mon amour cheri wap marye avèm map marye avèw mon amour ou pa bezwen enkyete w cheri love manmi yow m pa konn sa pou m ta ofri w ankò mon amour pou ta wè ke lanmou pam nan ap manifeste nan kèm pou ou bebe m pa wè sa m ta ofri w ankò mon amour M renmen w anpil. Ou renmen m anpil cheri. Yo, m ap di w yon bagay. So, so, bliye le pase, bliye le pase. M pa t bezwen konnen si w te a Jak, si w te a Pyè, si w te a kèlkeswa moun ou te a. Kounye a la, n ap rekòmanse. M serye avè w, bebe. Gad yon bèl mennaj m genyen non, Bondye. Ouf, manman! Cheri, ou fè m sezi. Oh, mèsi cheri. Love, love, love. Waww, ou ka byen pase aswè a la. Fon ti koze nou la, fon ti koze nou la. Yo, gade men. Dat m sot Ayiti nèg. Apa katye a rete menm jan. Ayiti pa janm chanje menn, menm figi a pa. Wi nèg, bon konnen, anyen pa chanje. Ah, sa fè m mal anpil wi menn. Gad kijan m ap gade Ayiti menn, lè m te soti timoun la menn, menm jan, menm bagay la m vin wè menn. Ayiti pa janm chanje non papa. Li pa chanje, toujou menm bagay yo, bon konnen. Nèg pa gen anyen, a kisa pou nou ta fè yon efò? Moun ki gen bagay nan men yo, yo pa pase wè nou. Se sèl sa peyi a gen menm. Ou pa wè, menm wout nou pa gen non menm. Ah. Peyi a pa chanje, peyi a pa chanje, peyi a toujou menm jan. Menm jan, pa gen ki lòt vizaj menm. Peyi a tèt anba menm, anyen pa chanje. Bon, mwen jan w wè m ye la, e nan dezespwa m ye nan peyi a. Kòman sa Bouzen? Di An pasan, gen kèk bagay m di kòm m pa te ka pa di w. Pale avè m, pale avè m. Pale avè m Bouzon. Paske lè w gade, m konnen w ap vini. Ou ka wè sa yo sou mwen, ou ka menm wè yo pa menm nan size mwen. Paske tout moun byen fre, y ap byen vire nan peyi a. Ou ka wè menm ou jan w vini, ou wè kòman w jan. N ap mache swag yo pa ale. E prete m prete sa k sou mwen. Ou wè menm bagay pye m, li twò gran pou mwen. On vwazen bò lakay la ki oblije jere. Ou bliye tout bèl pwomès ou te konn ap fè m lè nou te piti. Ou bliye tout sa w te di w ap fè pou mwen. Menm la, dèfwa m konn ap pase prèske semèn, menm anyen m pa prèske ka mete nan bouch mwen, se a vwazen, vwazin yo ki pase men wè m. Bagay yo pa bon pou mwen. Fò w fè on jan avè m Kouz. Fò w di on mo pou mwen. M konprann ou, m konprann ou. Jan w wè m di w la, ase nèg ap viv. Nan lari moun ka panse gon afè epoutan pa gen anyen menm, pa gen anyen. Nèg ap mal pase, mal pase. Bon kouz, sa fè m mal anpil, ou konprann non. Gen kèk lè, m lòt bò a, m konnen nou pa pase byen se vre. M konn panse voye on 20 dola pou nou, on 30 dola pou nou. Men m konn wè l twò piti. Ou konprann non? M konn wè l twò piti pou m voye l pou nou. Se lè sa zanmi m yo ap pase, ou konprann non, ap pase lakay la, ap vin rele m pou nou fè yon bagay, pou nou fè yon soti, ou konprann non? Kounye a m tou bliye bagay sa yo. Ou konprann non? Men, sa ap chanje, kouzen. Ebyen m swete sa, kouzen. Sa ap chanje kanmenm. Kouzen. Menm si m konnen l pa gwo, men m ap lage yon bagay nan men w kanmenm. Paske m gon moun k ap tann mwen la, zanmi m ap tann mwen la nan ba a. M ap prale. W ap prale kouzen? Wi, m ap prale. E kilè n ap lage sa nan men w. Pa bezwen pè kouzen, m ap tounen. M konte sou ou. M ap tounen e m ap konte avè w kouzen. Ou tande? M kontan wè w anpil wi. Pa gen pwoblèm. M kontan wè fanmiy lan. Paske m pa t ka pa vin wè nou menm. Mèsi anpil, anpil, anpil. Poze w ti nonm. M ap panse avèk nou ti gason. Mèsi wi kouzen. Ok. Kouma bon! Se kouzen m genlè. Genlè kouzen m pa move nèg. M rich! M rich! M rich! Bon, kounya la m bòs nan zòn nan wi. Wouh! Mèsi kouzen m papa. Wi, kòman w ye menm cheri? Kòman aktivite yo ye lòt bò a? Bon, definitivman, ou konnen, afè djòb la la lòt bò a la, li izi pou yon moun jwenn. Lè ou fin jwenn tout afè papye w, ou jwenn travay ou kòrèkteman. Men ou konnen bagay yo kijan l ye. Bil yo trè chè lòt bò a, men sa pa ka enpoze nou èd yon moun. Ou konprann sa m di w? Fòm ou bon wè. Men. Okontrè, pale m de zanmi w sa non. Mwen se yon moun ki real depi lè m te chache w nan èpòt la. Pale m de li non. Ok mon amour, pa gen pwoblèm. M kapab esplike w men istorik la ap long anpil. Ou ka prezante l sèlman, paske depi lè m sot chache l nan èpòt la m pa janm pale avè l. Bon, mwen a misye, nou fè tout karyè nou ansanm. Nou fè 1, atake nou rive nan 20. Kote w wè nou la. Paske mwen a misye depi piti, nou bat tout karyè malere nou ansanm, men kounye a nou vin ap byen mennen, n ap fè tou lè bagay. E misye avè m la no jou, l poko janm trèt mwen ni yon jou, e l toujou la pou l. Wi cheri, okontrè sa n ap bwè? Bon, mwen sa w vle bwè a epi m ap bwè cheri. Sa w vle bwè a epi m ap bwè. Wi ok, pran de bèy pou nou. mwen. Ah byen, ok, pa gen pwoblèm, mon ami. Pa gen pwoblèm. Yo, piti. M ap di w bagay menm. Respè menm, yo. Wè manzè menm. Depi lè m vin rankontre ansanm avèk manzè menm, bagay yo chanje pou mwen konplètman menm. Otomatik, yo, m konn se on nèg ki jilèt ou ye, veye w. Sonje se bòs pa m ye. Ah, jilèt ou ye. Non. Yo, m ap di w sa byen menm. Wè, e zanmi m ou ye, pa vre? M pa aksepte pou pwoche pre madanm mwen. Alò kòmsi si w ap kondi machin nan pou mwen baz, ou kondi machin mwen, machin w ap kondi. Anpil love patnè pa m. Ou konnen kòman tout bagay ye, kòman lari a ye, e ou konnen manch la. E ou wè lè. Ou sonje desepsyon sèk mwen m te fè w deja. E pou menm desepsyon. Konprann ou men. Hein, m ap kondi pou ou lòt bò a. E pa vre non? M vin isit la m ap kondi pou ou toujou. Sa m ye? Hein? Pale m sa m ye, yon ti bòn m ye, m pa konprann ou menm. Hein? Pou sèlman sa ou mete m la? Ayiti cheri papa! Woy! Se vis yo ye wi papa, ou pa menm konn konbyen yo koute, e sa ki wè m toujou gen pwoblèm sa ansanm avè w menn. Lè y ap fè w favè menn, respekte favè. M pa okipe w non, m pa okipe w non. Non mwen m pa okipe w. Tande, tande, tande baz. Otomatikman patnè m, lè se nan kòb ou w ap depanse, ou gen dwa pou fè sa w vle menn. Depi e pa nan kòb ou w ap depanse, e pa nan lajan w. Non, non. Non, e mwen ki gen dwa di l. Ok? Sa menn, fòk te bèy sa a. Byen bon konsa menn. Oh, patnè m, e pa nan kòb w ap depanse. Cheri, cheri, m pa renmen jès sa. Mon amour, tande sa. Pa le moment. Bebe, bebe, tande, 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 tande. Tande, misye se avè m, misye se avè m l ap travay. Men cheri, se pa le moment, ok? Ok. Kounya n ap enjoy nou, ok? Dakò, dakò, mon amour. Oh, bebe. Cheri a, w ap tiye m bebe. Lè w nan sosyete, ou pa konn kijan pou w pale. Kijan w pale avè l konsa? M ap pale avè w, m ap pale avè w. Bon, ou pa wont devan m nan la. Men chache nou, nou byen poze, kounye a se lè sa n ap diskite yon pakèt koze, oh. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Malgre w wè m pa kontan, ou wè m sou tab la m chita yon fason, ou kontinye. Ok mon amour, pa gen pwoblèm. M mande w eskiz mon amour. M mande w padon. Ou dakò? M pa ta swete sa fèt ankò non. Non, sa p ap rive ankò cheri. Men yon sèl bagay, se misye fò l respekte. Se pa le moment. Ou konprann sa m di w? M konsyan bebe, m dakò. Ok, arèt mon amour, arèt. Arèt bebe. Arèt. M ta swete w aranje sa. N ap aranje l mon amour. Se pou m di w, m mande w eskiz mon amour, padon. Padon bebe. Cheri, pa gen pwoblèm. Ah banm di nou bagay, m pa kontan non jès sa nou fè a. Men se lavi, se lavi. Men m pa kontan menm. Ma chérie, kite l, e konsa sa nou te vini, n ap aranje sa, ou konprann? N ap poze, n ap sa. Ou konprann? N ap kòmanse a zewo. Dakò, dakò. Prale, ou konprann non, mwen m devan la. Non, pa ale, pa fè sa. Non, m ap vini cheri, m devan la. M al fè yon sigarèt, m ap vini. Ah, men ok, m ap tann ou, wi. Ok, pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò. Wi cheri, an nou pale non. Demen, sa w panse pou al lakay papa m? Andeyò. Andeyò? Kay papa m. Sa va la? Kòm ou wè m fèk fè yon diskisyon avèk ti soumoun nan la. Ah cheri, an nou kite sa, n ap pale, n ap pale. Ou konnen se li k chofè m, de tout fason e li k chofè m, men ou gentan padone m deja mon amour. M padone misye. Sa yo m pa aksepte yo. M pa komèt nan sa menm. Paske depi yon moun ou twò sou moun, ou wè l ap pale avè w la, ou wè sa l fè w? Ou wè? A di kòmsi l ap fè w sin, l ap pale avè w, l ap bay, mwen m pa vle nèg fè madanm mwen dous. Depi yon nèg ap travay avè m, fò ti sansal la konnen ke se travay l ap travay avè m. Tande, ou pa, wi cheri, ou pa kwè nan mwen? Mwen kwè nan ou mon amour. Men poukisa w ap. Yeah, madanm marye m ou ye mon amour. M kwè nan ou. Wi cheri, ou pa di mwen non, nou pral wè papi demen. M pa gen pwoblèm avè w cheri. Si misye pa dakò ale, m ap pran yon lòt chofè. Kòm kwè l prale, w ap pale avè l. Kanmenm l ap prale, l ap prale, m ap pale. Yeah, men jan m di w bagay yo, bagay yo konsa n ap fè yo move ansanm. N ap regle tout bagay. Ah, sans ke m vle regle yo. E kay sa la m vle fini pou manman m la menm. M pral rale yon ti chanm bò kote l. Yeah. Kay sa w vle fini pou manman w? Yo, ou konnen bon kòb la. Wi, ah, monchè. Yo, pa rantre nan pèsonalite m. Konprann sa m di w. E byen m byen avè w, e plezi n ap pran, e mennen m mennen w lakay mwen, baz. Men fò w gade kay la tou wi, ki, hein? Se yon kay. Oh, bon m di w e ranje m pral ranje l la bay. Semèn sa pa gen dwa fini la. Bon m gentan fè plan pou li la deja, m pral rale yon ti bagay la tou piti. Ou konprann sa m di w? M pral voye sa la dizay la menm. Kòmsi la pap gen afè pou di w nèg ap pale kritik bagay. Mouvman. Pou kòb w ap gate, papa. Yo, ou pa wè nan bagay konsa menm. Pou kòb w ap gate anba a menm, eh. Gad sa w poko ka fini pou manman w menm. Non, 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 non. Kòmsi w ap kanpe devan m ou di m sa se kay li ye. Kisa l ye menm? Eh? La manman w ap dòmi? Ban m di w yon bagay, Bato, ban m di w yon bagay. Ou pa ka di w ap al fini sa, Witty. Ou konprann non? W ap ale lavil la, oubyen w al chache yon bon tè, w al yon kote ki gen, ou konprann, ki wè. Paske gad kijan w ap viv lòt bò a menn. E, nan vant kote w soti a, gad kote l ap viv. Tande, tande. Ou pa, non, men fò ti tande m tou menn. E, tande, rantre, ou konprann non? W ap fè moral mwen. Anben fò m fè moral ou, Wiki. Ou ta renmen rete konsa? E? Fin pale. Lè w fin pale. Ou ta renmen pitit ou lage w nan bèye konsa? Ou fini? E? Gad jan w ap byen pase lòt bò a, gad jan n ap byen pase. Ou fini, pa vre? E? Èske w fin pale? E sa sèlman w t ap di? Wè, yon sèl konsèy m ap ba w, patwon. Gade. Kounye a yo rele w avoka konsèy. Non, monchè, anben tande sa m ap di w la tou. Mèt pale, tande. Ale, al chache yon bon kote, chache yon bon tè, monte yon bèl kay pou manman w. Jan w ap viv la pou manman w viv konsa, tande papa. Ou fini? M fini avè w. Ou wè manman m? M ap fè yon ti kay pou li la andeyò. M ap mennen w pou w wè. Ou konprann non? Pou w wè. E pa sa menn, e pa sa m ap moutre w menn. Ou sanwont anpil menn. Ou pa gen, ou wè sa ou pa gen l non menn. Ay, m pa gen santiman. Non monchè ou pa gen l menn. Ok, pa gen pwoblèm, mosyon. M ap di w. E mwen, w ap pale m de andeyò, ou pral fè kay pou manman w, sa la gen adrès li baz. Andeyò a pa gen adrès, kesyon. M ap di w bagay, m ap di w, tande m, tande m. Fin pale, fò w kite m pale tou. E konbyen fwa w tande? Misye santi fyè de tèt li wi. Yo, pou m pa ta fyè, sa k fè sa la? Yo mare m nan vòlè, yo vòlè m ye? Pa fè m bagay konsa baz. M ap di w yon bagay. Konbyen fwa w tande gon manifestasyon k fèt, yo di w konsa yo vin bò isi a la yo brile yon kay? Pou m al achte tè nan vil lan, pa vre? Apre sa pou nèg yo brile l ban mwen. Yo kite m la tande baz. M pral repare sa la, m pral rale yon ti bagay pou manmi m la rapid la menn. Semèn sa p ap pase dja m gentan yo e tout afè m gentan regle deja wi baz. Siman m achte fè achte yo pa met nan vi prive m patnè. M rakonte w ke lapli mouye l. Degaje ti nonm mete ban mwen non Yo kiyès sa k ap rele m nan menm? Jounen sa pa bon pou mwen menm. Oh, ou pa t konnen m t ap vin kote w? Sa k pase w konsa menn? E pa yon fake ou ye menn? Yo, e pa, kòman sa? Kòman w. Anfòm patnè. Aben mesye, nou toulède ak vin pou nou derespekte m lakay mwen la. Se pa sa monchè, w pa orijinal monchè. Wiki, eskize m, Wiki, degaje w pou n ale demen si Dye ve. Apre sa, sa m di w fè a, degaje w pou manman w ti nonm. M pa kwè m ap pran wout la avè w non, sa t ap derespekte m menm. E m ap fè w peye djòl ou tande papa. M pa nan frekan sa ak nèg menm. Ann pale, ann pale, m pa kontan sa w fè a menm non menn. Yo, m ap. Ou konnen se mwen k ap vin chèche w, se Aïcha ou wè fè chèche w. Se pa de kesyon de Aïcha baz. Si m te gen randevou 4 è avè w 4 è, si m te gen randevou 8 è 8 è menm. Randevou se randevou. Sa vle di se mwen k ba w randevou. Alèz. M ap rele w sou WhatsApp m pa ka jwenn ou. Si e te randevou pou te vwayaje a 3 zè, ou pa t ap, ou t ap pèdi vwayaj la? Ou t ap pèdi l? Ou pa t ap gentan, ou pa t ap gentan èpòt deja? Ebyen poukisa mwen menm gen randevou avè w pou w vin chèche m? Bon fake la, bon fake la. Se mwen, fanmi w m ye, kouzen w m ye. Se nòmal ou te fin pale avè m, se mwen k t ap vin chèche w. Blòdè m dayè m te alèz ak men. Yo, m ap di w sa piti. M ap byen vire, m ap byen brase. Konbyen fwa w wè yon milyonè rive nan bank li pran fil? Li pa nan fè fil baz. Ou konprann sa m di w? Li pa nan fè liy pou l pran kòb. Depi l rive yo rekonèt se yon milyonè li ye, li parèt, li antre kat li, epi l pran kòb. Ou konprann sa m di w baz? Mwen m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Dayè mwen men kouzen m ou ye, m pa bagay, m ap byen brase, m ap byen vire. Si w bezwen yon bagay, w ap tcheke m pou m lage yon bagay nan men w. Ou konprann sa m di w? Pa fè sa, pa fè m sa monchè. Kòman m tcheke w la? Ou ka gade m malere m ye se vre. M Ayiti se vre men m ap kenbe dinite m, m respekte karaktè m. Pa fè sa monchè. Yo baz, pa chak jou w ap tcheke m menn, rele m nan telefòn. M ka moutre w tout mesaj yo kote w tèks ansanm avè m. M konnen m ka tèks ou fanmi w m ye men m toujou respekte karaktè m menn. Bon, ou pa konn malere toujou rete malere menn. M konnen malere se vre, malere pa chen. Malere pa chen. Oh, ti pit la pa konn anyen. Sa monchè, ou ka gade m Ayiti se vre. Ou ka gade m ou ka panse m ap byen pase epoutan e a vre. M poze nan frèt may malere m ye se vre. Men m p ap desann karaktè m pou soso ap di m tcheko ou pa konn sa monchè. Men telefòn nan la wi baz. Tout kote w tèks w ap pale ansanm avè m menn w ap mande m 20 dola wi menn. M ka ekri w fanmi an m ou ye, m ka ekri w. Yo baz, m ap di w yon bagay menn. M p ap fè reta non patnè pa m. W a tcheke m pou m lage yon bagay nan men w tande baz. Adje. Malere, malere baz. Yon kote manman misye ap dòmi ap vin pale de gran nèg bagay. Chè, m ap fè Aïcha jere sa. Kèt menn! Gad kijan manman Rick ap viv mesye. Jan Rick ap byen viv lòt bò a. Nèg la gen kay, machin. Men kijan manman misye ap viv isit la. Mwen menm ki malere. Gad kijan m byen aji avèk manman m, gad kijan manman m ap viv. Men gen nèg ki sanwont. E, ou gen kòb ou pa ka ede fanmi w, ou pa ka. M tande w chache Wiki. Talè, talè m ap rele w, talè m ap rele w back. M pa konprann. Se pa konsa, bon nou fin pale, e pa son sekrè. Sa vle di yon, kòman yo di sa, yon lòd ou pase m? Se pa sa cheri, nou te fin pale, ou pa ka fin sa. Se vre? Wi. Yon timoun ki rete avè m ye? M pa gen dwa chache nèg mwen nan èpòk la? An se sa w panse, se sa k rive? Oh, okontrè si w te vin lakay la nou ta pral ansanm, men ou pa la, mari m rele m, m al chache l, m gen machin nan men m, m al chache l. Ok, m konprann. Sa vle di la tout sa nou te di yo pase nan dlo? Se pa vre, m ap jere. Se yon kap sa w, kòman nou ye konsa? Nou fin pale yon bagay, ou konnen w chèche nèg la atè san ke konnen a tout bagay pase nan dlo. Kòman sa? Sa di w? M ap toujou pale avè w. M ap toujou reponn ou. Antouka ok. E sa n ap fè la? An nou kite bagay sa tande. An nou pale non. E sa n ap fè pou misye? Bon, misye gentan isit, se degaje nou. An ou fin andeyò a misye tou? Wi. Gwo koze. Bon, ou konnen, misye gentan nan plan menm. Se sa m konnen. Anben, n ap fè la cheri, sa n ap fè? Okontrè, li ki gen li vini kounye a la wi. Li t ap pale a manmi a papi anwo a. Ah, ok. Gwo koze. Anben, nou la. Oh, men misye. Ooh! Bèl ti flannè, bèl ti flannè. Bèl ti zòn. Oh, sa k gen la? Oh, kouzen m. Anfòm, anfòm. Oh, kòman w fè w chita pale avèk mesye sa la, cheri? Bon, m kite w la yon moman, epi lè m vini m jwenn ou. Li te vini wè m, cheri. Se vre? Wi, nou t ap bay blag. Jan m wè nou chita la. Non, jan m wè nou chita la de pye n kole, m pa rete kwè ke se yon zen n ap bouyi la. Kouzen, sa vle di w panse m ta pran fanm ou? Ah, cheri, m pale w. M pale w, mon amour. Ay. Zen wi, cheri. Konnen m abitye ak bagay sa. Ok, mon amour. Zòn nèt. Abitye ak bagay sa. Kounye a la kèk bagay mawozo ye. Bebe, m di w sa menn, kolonn fanmi sa yo, m pa vle w pale ansanm avèk yo, apa paske se trèt yo, yo konn sa trè byen, pa vre? M pa vle pou misye al met divizyon antre nou menm. Misye se yon nèg ki trèt anpil, m rekonèt misye trè byen. Ou wè jan lòt nèg la sòti la, m sot vin moutre l kay manman m. Ou wè jan l kouri avè m kou yon kadav gate. Ou wè l? Okontrè, kay la pa t bon vre non, men m pa t vle di w sa. Non cheri, non tande. Mwen se menm vini pou m mete nan ti kay la pou mwen menm. Ou konprann sa m di w? E travay m pral travay sou sa, bebe. W ap fè pa m nan avan, aprè w a fè pa manmi. Wi. W ap fin panse pou mwen, aprè w ap panse pou manmi. Non, non, non cheri, non cheri. Manman m an plis difikilte ke manmi w. Kòman sa? Mwen m ap, non, manmi, ou konnen e jan m di w la paske. Manman m nan se kay manmi an pou m fè avan men. Non, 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 cheri, non, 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 non. Ak manman w pral viv. Si m gon zanmi m ki vin wè m, lakay manman m w ap mennen li? M pa di sa, cheri. Men manman w gen kote a dòmi, bebe. W ap panse pou mwen avan, apre sa w ap panse pou manmi. Non, cheri, m konnen w gen aktivite pa w deja, ou gen kay ou deja, bebe. Oh, sa w vle fè m konprann la? Non, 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 non. Chak nèg m gen, sipoze ban m kay, ban m machin. M poko mande w machin nan, e kay la m mande w annatandan. Wi. Wi. Dayè nèg la tou kite m deja, fò ban m yon kay. A ben cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou mèt fin kite m fè yon ti panse avan. Panse toujou. Yeah. Apre sa, n ap travay sou plan pa w la. Wi cheri, ou konprann? Sa m di w la. Pa gon koze mesye, bon m fin wè w Aïcha, ou kite m chita la, sa n ap fè m la? Men cheri, m ap fè Ey, poko, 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 poko. Yo, ou menm e pran w pran pou eklere ou menm? Sa pa eklere yon moun vin kote nou. Non, non, li gen dwa yon espedisyon yo fè pou mwen, yo espedye w dèyè do m. A fanmi w tou nan espedisyon. Alèz kouzen, paske si m, premyèman, m vin jwenn ou chita, pa vre? M deplase m pran madanm mwen. Aïcha se zanmi m. Silans. M vin jwenn ou chita, kòmsi mwen menm m pran madanm mwen m deplase, m ap fè konvèsasyon m a de avè l, fòk ou vin pèsiste nou kote nou ye a toujou patnè m. Nou kite m chita la, m vin kote Aïcha, sa pa lojik. Ou wè li pa lojik. Enben oke. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Kòm m wè e bezwen w bezwen konn tout sa n ap fè, tout sa k ap regle. Bezwen. Bon, w konnen m pa konsa kouzen, w ap fè sa. Cheri, ou mèt pale avè l. Ou mèt pale avè l. N ap aranje sa, oke, Ti Jan? M pa aksepte sa menm. Bon, oke, Aïcha, n ap pale. Men oke, frè m. Ou wè sa m sot ap di w la? Ou wè l? Jan w aji a, i bon? Non, tande cheri. I pa bon. Plizyè fwa m ap pale w, i pa bon. Ah, ben, m pa gen pwoblèm. M konprann tout bagay. I pa bon. Non, cheri, tande, tande. Si se mwen menm ki kouzen l, li deplase, l di Naïcha, m ale. E tandiske, e ou k madanm mwen, pa vre? Cheri, jan w aji a, i pa bon antanke fanmi yo. Ok, dakò. Tout sa k fèt, m aksepte. Pa kesyon aksepte, ou antò. Ok, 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 sa va cheri, sa va. M pa ka pral nan diskisyon avè w mon amour. Non. Deja se mennaj mwen ye, e ou k te ede m yè, ou konprann sa m di w. E ou k te ede m. Bonjou la, tout bagay ap mache byen pou ou. Ou pa bezwen enkyete w ke m ap fè tout bagay yo mache nan plas yo pou ou cheri. Ok? Wi, mon amour. Se vre cheri? Ou pa gen pwoblèm mon amour, ou konn mennaj ou renmen w. Si w wè m ka vin la jounen jodi a la, e paske m renmen w, pa vre bebe? Wi, paske ou panse pou mwen tou. Yeah. M pa rete kwè gen anyen k pral fè nou nan kont ni nan diskisyon, ok cheri? Dakò cheri. Ti bo mennaj ou. Ok cheri. Yo m ap di w bye bebe. Kisa pyebwa sa ye menm? Cheri, ou pa konn lam? Ah, son. Oh, e li menm y ap rele lam veritab la? Vwala. Oh, sa frape m anpil. Cheri, gade wè. Apati de jodi a, m otorize w tout sa m genyen se pou ou l ye, cheri, wè. Men jodi a la, m fè w kado sa, mon amour. Sa se pou ou. Sa se pou ou, cheri. Sa se pou ou, bebe. Bon, kòman, t ap pale de peyi lòk. Mwen peyi lòk pa pou mwen. E granm maten m leve 7 è m gentan ap bwè yon bon kleren la. Wi, ki pa la, silvouplè? Konsa w leve lakay ou osinon kòman? Ou pa menm salye m epi w vin mande m pou yon moun. Oh, eskize m. Bonjou. Bonjou. Ou anfòm? Gras a Dye. Wi, se Ricky m te bezwen. Kiyès pou m di k ap mande pou li? Annie. On ti chita m al wè si m wè. Mèsi. Dakò. Men, granm maten sa pou misye leve y ap bwè kleren. Ah, gen moun ki pa konn sa pou yo fè avè virawo vre wi. Nèg la sanble ak yon planch tèlman li chèch. Mezanmi, gen moun ki pa konn anyen pou yo fè avè vi yo vre. Granm maten sa pou ti nèg ta leve ak yon vye kleren nan men ap bwè, mwen m pa bezwen fòm nèg sa. Gade yon moun, hey, nèg la chèch. Oh. Cheri, kot Ricky? Ricky. Pandan m tcheke Ricky, Ricky ap dòmi, dòmi an genlè tèlman bon pou li, li di m konsa ke èske w ap ka espere l pou 2 zèdtan. Mwen pa konnen kisa w ap fè, si w ap tann li osinon si w prale. Oh! Ey, ki derespektan sa? Misye fin di m konsa m vini kote a 8 è kounya m vini, tandiske m gen afè m pou m regle, m pa gen anyen afè mwen menm. Kounya la misye di pou m tann li aprè 2 zèdtan pou li leve, ki 2 zè? Vye nèg sa yo depi yo gon atitid nan yo depi y ap viv lòt bò, pa gen respè pou fanm Ayiti menm. Ebyen bagay sa, e pa mwen menm pou rakonte bagay sa, se ou menm ki konnen de sa. Mwen menm m ap viv la, nou pa bezwen m. Depi nou tande yon nèg se dyaspora l ye, se sou li nou baze. Wè sa m di w la? Sa vle di mwen, pandan m poze poze m la, m p ap janm ba w poto. Ou vin kote m la, rapidman m ap toujou disponib pou ou. Men li panse se yon afè serye li ye. Antouka, di l pou mwen ke m prale paske m p ap ka rete la. Ah, ebyen dakò. Epitou, pa pran sa pou abitid tande, m pa pòtpawòl. M ap pase mesaj la pou ou, pa panse Mesye a mete m chita la, mwen kisa mwen, m ap tann moun nan, m ap fè 2 zèdtan la, bagay mwen, yon ayen afè m gen. Moun pa respekte moun sa papa. Gen moun ki frekan wi misye frekan anpil misye pa respekte menm non. Ah gade lavi. Lavi dyaspora Sa gen la? Lavi dyaspora avè jenn fanm Okap se yon istwa. Sa gen? Sak pase la? On lòt mesaj li banm pase la, li di konsa ke si w pa, si w dekouraje ou mèt ale. Ou tande frekan? Anben ok. Mesye, demen Dye vle lè mwen map kase avèk mesye. Paske mesye frekan mwen. Dodo ap byen pase. Map byen pase nan lin nan. Byen pase. Shit. dèyè wi, nèg. Peyi lòk pa pou ti kodo. On peyi lòk pase, bon peyi a lòk isi an la. Peyi lòk pa pou mwen. Byen pase cheri. Byen pase. Hello. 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 Bonswa. Bonswa. Kot mari m? Mari w? Ban m bon bagay la. Wi, pandan m mande w kot mari m nan. Non, se jis paske m wè se yon bagay tapaj ou vin fè sou mwen. Kòman sa? Mwen se pase m ap byen pase la. Ou pa t gen nimewo misye? Ah. M rele misye m pa ka jwenn li. Ah, ebyen misye pran vòl wi cheri. Kisa? Li pran vòl. Li pa di w sa? Adje. Ou wè frekan misye? Ou wè mwen la, mwen tande m nan de peyi lòk. Mwen peyi lòk pa pou mwen. Ebyen men w ap ban m nonmbe w la. Mwen m pa kwè m ap fè w fake sa. Epi m ap pran vòl, m ap di w konsa ke cheri m pa la, m pa fè w vin gaspiye bagay. Mete nimewo w la. Non, non cheri, se pa posib. E vre? Non. E pwoblèm sa, e nan dyaspora nou kwè nèg ki a. Tout medam ayisyen nan dyaspora yo kwè. Nèg ki atè a byen vire. Èske nou poko wè kote nèg atè a la bloke nèg dyaspora yo de tout fason nan fwi, nan bagay. Nou depi nou tande nèg la desann avyon nou panse se yon afè l ye. Toujou toujou rete sou nèg atè a la. Gade men pran vòl ou pa konnen men e pa kòb machin ou peye la, ou peye kòb machin pou ryen. Pa vre? Sa w di a se vre. Ya ebyen cheri, m pa konnen kisa w ap fè dayè ou se yon bèl fi ou ye. Misye se kouzen m li ye. Pandan l ale a epi misye konnen ke m te fikse sou ou tou. M pa konnen sa w ap fè. Ou mèt fè m kado nimewo an jis pou nou dyaloge senpman. Oh, gad jan misye frekan, apa se frekan w te ye la? A vle di ou vin mande m yon enfòmasyon se derespekte ou vin derespekte m? Oh, men ou frekan, ou derespektan tou. Epi pa gen pwoblèm. Kòm dyaspora a ale epi menm nimewo l lòt bò a ou pa gen, pa vre? Ay, sa pa fè anyen. W ap vin pran pòz ba, ou panse se yon ba ke menm ti rad yo ap vin fè ti. Goumen out. A men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E pa paske m pa gen rad non cheri. Bye bye cheri. Oh, e pa Jesnè sa a? Jesnè! Wi. Kisa w ap fè la? M ap rele la m pa ka fouti jwenn li. Nan kisa fyè. Bon, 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 bon. Jesnè, sa pa telefòn, sa pa bon, sa pa bon. Ou pa ka ap rele moun nan sa, sa pa bon. M konn sèvi ladan l lè m lakay mwen. Anvan ou te mete m deyò a, m konn sèvi ladan l. Tande, tande, tande. Kite sa w fè. Kite zanmi w pale avè w. Mwen menm avè w, sa fè lontan nou alèz. Nou gen kèlke tan nou pa wè. M jis pa wè w, m di ban m pase chèche w lakay ou. Se yon vwazinaj ou ki di m konsa, ou pa la ankò, yo mete w deyò. E sa k pase frè m? Di m. Monchè, m te ale Ayiti, m fè yon ti tan. M gen yon dam m t abite avè l, li te gen anpil tatou, li kite m. Epi li di m konsa ke kay li te genyen an, li pa sou non m, oke. M ba sa vag, epi m rantre isit, m vin fè konbyen tan m pa ka peye kay dam nan mete m deyò. Se lòt bò an la m ap dòmi, tou sa. Tande, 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 tande. Bon. Ah, mentnan, nèg. Finalman, m pa ka konprann ou non, nèg. Paske, jan m ap gade w la, mwen menm, se pa t konsa m te konnen w. Vin jwenn yon telefòn nan men ki pa menm bon, w ap pale, epi yon pakèt rizib ankò. Men ou konnen w mete m deyò, menn. Ou konprann sa m di w la? M pa konn se paske te gen yon kab ki te kole nan dèyè men mwen m pa ka fè apèl nan telefòn nan. Ban m di w, m pa gen anyen pou m ba w, e menm lè nou poko fin pale, men sa pou m pa bliye, m ap ba w li, se inik telefòn m gen m t ap itilize mwen menm, m ap jwenn kòman pou m achte yon lòt, m ap ba w sa, m ap fè w kado sa, si w vle vann li, vann li, m pa konnen. Ok, mèsi. Ah, li tou aktive wi. W ap achte sim mete ladan, mwen menm sa m konnen, mwen m ap jis retire sim pa m. Ok, pa gen pwoblèm zanmi. Oh, mesye, on 6 wi. Afè pa mouye, se depi lontan nou rekonèt monchè bagay fanm sa yo, men m te toujou ap eksplike w Jesnè, bon, yon jou m konnen fòk sa te rive. Nan machin m ap dòmi lòt bò a la wi. M pa gen kote pou m dòmi non. Finalman ou gen machin, hein, ou gen machin, bon si ou pa t gen machin kounye a kisa w t ap fè, hein? E nan peyi etranje, m ay mande fann dòmi, li di m li pa gen espas pou mwen. Li di m t ap byen pase sou Facebook, li t wè m ansanm avè yon fi k plen tatou. Bon sa k pi rèd la, yon kay m konnen m achte, pandan m o Meksik lan la, epi m di l, li mèt mete, e lè m vini la mete non m sou papye, men m pa enterese, lòt gade di kay la se sèl pou li ye, sa k vin avè m nèt. Fanm ou bay, ou bay aksè sa yo se madanm marye w, ou pa ka ap tcheke ak yon fanm, ou ka achte yon ti kay ou fè yon fanm kado. Monchè m fini, m fini, m fini. Men paske m te konnen ou te gen bagay nan men w. Ou te gen bagay nan men w pou te sèvi, kounye a men nan ki eta ou vin ye. Hein? Kounye a kiyès, bon, bon, kounye a fanm sa ki pran tout bagay sa yo nan men w lan. M pa menm kwè si w wè l nan lari l ap di w bonjou non. Ayiti vòlè a ye, Ayiti manman vòlè a ye man. Sa w al chache nan fanm Ayiti? Hein? On peyi, bon, bon, jan m tande peyi sa, peyi a lòk, hein? Kounye a moun sa ta pral jwenn opòtinite sa ki ap kite l ale? Sizèdtan m gen koulye a la nan travay mwen. Sizèdtan sanble sèl pou m manje. Yo ba w twòp menm. Yo ba w twòp paske m ap di w byen. Fanm sa w ap eksplike m nan la, fanm ta tou sot. On bagay m konnen ou te net nan bagay sa, ou te di ou pa t janm bezwen fanm konsa. Men sa k pase, sa k pouse w ale nan fanm sa, kiyès moun ki mennen w nan fanm sa? Mwen menm sa m ap sijere w, sa vle di, sonje kote w soti kounye a la. Sa vle di la ou gen yon lòt vizyon. Kounye a la ou pral fikse pi lwen. Ou konprann? Peyi a se nan men w li ye. Ou ka brase, ou konn kisa ki bon pou ou. Ya, m konnen, m ap jere sa. Fè tout mwayen posib e pou w ka rele m e vye sa li, sa pa bon ankò non frè m. Non, ok, pa gen pwoblèm menn. E m pral jete sa, telefòn nan ki nan men w lan, nan pran kado a, w ap wè nimewo madanm mwen an, Jessica i rele. Ah, ben ok, dakò. W a rele m ladan. Dakò zanmi m, pa gen pwoblèm. Zanmi rete zanmi, tande papa. Ok frè m. Ok. Sa pa bon sa li ap voye la. Mesye! Yon lè mesye pandan m sou yon plas m fè Jòb wont. Kounye a men se Jòb ki ban m telefòn gade yon lavi mesye kèt! M fenk pran telefòn nan. Sa ban m pwoblèm menn paske m sonje m fè misye yon wont deja pandan li te kole arebò yon machin mwen kèt menn. Kèt mesye, sa k pase? Jesnè m te konnen an, gad kòman mizè fin avè Jesnè mezanmi. Sa son istwa a rakonte l ye. Oh oh! Gen bagay nan lavi mesye fòk ou aprann, son leson li ye. Ou wè lavi, se toujou eksperyans pou w fè nan lavi pou w konprann lavi. E mwen menm m pran leson sa, sa pa ka janm rive m paske mwen menm m konn ki kou ki bon. Sitou pou fanm ayisyèn. Mwen se ayisyen. Men se tout fò gen sante.